Yvan Milot ak zanmi l nan dènye faz pwodiksyon siga Le Rocher. Y ap pare l pou vann li bay kliyan yo. Siga Le Rocher trè koni ann Ayiti. Se konpayi Yvan Milot genyen nan Jakmèl ki pwodui yo. De tanzantan, Yvan Milot al nan Lavano, yon lokalite andeyò vil Jakmèl, pou l ka kontwole plantasyon tabak la. Li menm ak fanmi l posede yon chan tabak ki chita sou yon demi kawo tè. Ane sa a, ke plantasyon blan, premyè plantasyon an byen pase. Nou rekòlte plizyè pake de tabak deja. E answit, nou, lòt semèn, nou gen petèt 2 a 3 pake ke nou gen pou nou rekòlte nan dezyèm rekòlt la, paske yo pa menm. Paske premyè rekòlt la diferan de dezyèm nan. Pou pwodui siga a, Yvan bezwen achte anpil plan tabak. Pierre Jean Marie se youn nan plantè tabak ke Yvan konn achte nan men l. Misye nan biznis depi plis pase 40 lane. Li konnen kouman pou l satisfè kliyan l ak plan tabak li yo. Pou kapab fè jwenn yon bon tabak, an premye lye, se tè a pou prepare, bay bon fimye. Apre ou fimye a, ou pike li, ou bat li, ou plante tabak la. Avèk okipasyon tabak la, fòk ou gen yon tan pou ou kapab rete l. Fòk ou pa kite l moute twò wo. Apre rekòlt la, yo mete fèy tabak yo seche pandan yon semèn nan galata kay la, yon kote ki sèk epi sonb anpil. Apre sa, yo mete yo pandan yon lane anndan yon kès an bwa byen fèmen. Ki difikilte? Mwen wè plis se ensèk ki konn ban m difikilte. Ensèk tankou cheni. Gon moman, tout la, pandan yon jounen, ou gen dwa pase twa, kat fwa ladan l pou w tiye cheni. Epi cheni an manje fèy la, ou sanse ke w pa gen tabak. Pou w ap vire tout fèy, tout fèy, pou w ap vire fèy la, pou w wè si w jwenn cheni an. Cheni an se yon bagay ki enèvan anpil. E se bon an, l ap manje l. L ap kite anba a, l kite pran tèt la yo l manje. Nan yon ti chanm kay, nan sant vil Jakmèl la, Yvan ak zanmi l ap fabrike siga. Yo foure fèy tabak sèch yo makonnen youn ak lòt nan yon machin pou fè siga yo. Yon fwa siga a koupe, Yvan mete l nan yon kès an bwa pou l pran fòm avan l al nan moul la. Pandan kèk èdtan, siga yo rete anndan moul la pou yo ka pran fòm, pou yo ka gen menm gwosè ak menm longè. Gen anpil konpliman pou tabak ayisyen an. Sa vle di anpil etranje ki vini, yo fimen, yo pa konn tabak ayisyen an. Sa vle di yo eseye, yo apresye l epi yo achte, yo tou kenbe yon kliyantèl. Yon kliyantèl. Yvan ak ekip li pwodui chak 3 mwa 4000 siga. Li pwodui twa size diferan, Churchill, Corona ak Robusto. Pou w byen woule siga, fòk ou siveye ke tabak la pa fè boul yon sèl kote. Fò l byen desann. E si l fè boul, l ap bloke yon kote, lè w prale, l ap rete yon kote, li p ap prale byen. Nan pwodui siga Le Rocher, Yvan gen 32 zan, li vle kontinye tradisyon familyal sa. C'est mon grand-père alors. Se menm k ap travay la, lè sa m te fèk kòmanse, e ke m te ka gen yon ti laj piti, m te ka gen avan 94. Yvan gen lide prezante siga li yo nan revi ki pale de tabak. Sepandan, yon mank mwayen ekonomik anpeche l voye pwodui li yo sou mache a. Se inik envestisman m. Se mwen ki envesti sèlman, pa gen prè, pa gen lòt bagay. Sa di, si gen moun ki vle envesti avè m, yo kapab. Jounen jodi a, Le Rocher vann sèlman ann Ayiti. Poutan, mak sa a rekonèt toupatou aletranje, tankou o Kanada ak Ozetazini. Chòp siga nan Pòtoprens yo vann tout kalite siga. Kliyan ayisyen yo, se siga Le Rocher yo plis mande. Ozanviwon 150 jiska 200 siga vann chak semèn nan boutik sa yo.